Al wouze diri peyizan nan plèn Maribawo yo. M konnen anpil nan nou, nou menm nou t ap tann pou dlo a te kapab gentan rantre nan tèt kanal la. Jodi a, menm ke se pa rivyè Masak la menm ki tou rantre nan tèt kanal la, men sa ke w ap gade a la, se dlo ki gentan ap ponpe pou rantre nan tèt kanal la. Sa ke yo fè, peyizan yo tèlman bezwen dlo pou ke yo wouze diri, e gen diri ki ap pèdi nan plèn nan, e nou konnen pèl esklavatris la li menm ki genyen pwoblèm ki rann kòmsi yo pa ka fouye pou yo te lage dlo a nan tèt kanal la, kisa yo fè, yo, komite kanal la oblije itilize yon ponp pou ke yo kapab lage dlo a annatandan pou al jwenn moun yo anba nan plèn Maribawo a. Se konsa sa ye, sa ke w ap gade a la zanmi tande koze yo, se dlo ki gentan ap ponpe rantre anndan kanal la pou ke l al jwenn peyizan yo nan plèn Maribawo pou yo kapab wouze diri. An nou gade avèk nou. Kòman w santi w jodi an la, yo lage dlo a? Se yon fyète li ye pou mwen jodi a. Pou aswè a, bon, si m konnen yo t ap lage, menm vini m pa t ap vini Wanament. Tèlman w ap tann dlo a. Wi. Paske m gen 14 talè tè k ap soti, men yo nan sécheresse, yo pa jwenn dlo. Jodi an la dlo a lage. Pou aswè a li mal tou, demen si Dye ve li se tranpe m ap al tranpe. Ok. Ok. Sa pote m byen. Ki kote ou gen jaden? Koningo. Wi. Konbyen tè ou di ou genyen? M gen 14 talè ekta de tè m ap mouye, men se 14 talè ki an prepa ki gen manje ladan kounye a. 14 talè sa yo, sa w pral plante nan yo? Diri yo gen k ap soti ladan kounye a. Men w abitye pèdi diri akoz pa gen dlo? Ane pase m pèdi tout nèt. Se sa ki fè tout moun gen remò lè yo vini la. Bon, m te konn al Sendomeng. Ay pase tab pou bò yo, m di bon m p ap vini nan a no jou. Jodi a la se yon kontantman pou ou paske dlo a lage. Ap desann nan rivyè a, lè rive nan rivyè a, p ap gen goumen ankò, m deja wè m gen 50 goud nan pòch mwen. Sa w di? M deja wè m gen 50 goud nan pòch mwen. Akoz de dlo a? Akoz de dlo a. Sa klè, li asire. Wi, m asire sa. Sa vle di ou asire la avèk dlo a ou pral gen anpil lajan. M ap gen, bon, m ap gen anpil lajan. Bon, wè yon bekàn, lòt semèn se yon ti moto m ap achte. Ou panse w ap gentan fè kòb la? Ah, si m ap fè kòb la, fò pa gen dlo. Tout medya an liy yo pou travay ke n ap fè. Epi ankò nou di ke plèn nan bezwen dlo e pèp ayisyen an bezwen manje e pèp ayisyen an bezwen diri òganik, diri peyi. Ebyen ke gen anpil tè ki gentan prepare deja nan plèn nan, gen anpil diri ki gentan plante nan plèn nan. Lefè ke pèl ekskavatris la li poko pran pàn paske ke nou te gen pou nou kire devan kanal la pou nou pèmèt ke nou debouche pou dlo a lage. Pandan ke n ap fè aranjman pèl la, nou vin wè nesesite pou ke nou mete ponp 12 pous la pou ke nou kòmanse rale dlo voye ale nan kanal la. Ebyen depi maten sa ke n ap fè paske ponp lan te bloke anba labou, nou te oblije al voye dèyè kràn nan, kràn nan retire l mete l deyò, ebyen nou vini avèk li la depi apati de aswè a, e ke ponp 12 pous sa li pral ponpe dlo voye ale anba a pou ke travay yo, diri ki plante deja yo kapab jwenn dlo e ke pou ke nou kapab yon fwa ankò ap tann ke nou lage dlo a definitivman. E nou remake genyen pon twoplen an e li menm ki an konstriksyon. E kòman sa ye Pastè Moïse? O trè byen. Pon twoplen an paske nou di ke se la dlo a pral tonbe nan larivyè twoplen an. Sa fè ke pon twoplen an se yon bagay sine qua non ke li ye pou nou, yon enperatif. E byen ankò ke ankò komite kanal la de konsè avèk sipòtè yo, e byen ankò ke nou gen 6 semèn pou nou remèt yon bèl pon sou larivyè twoplen an. Yon pon k ap gen 2 vwa ki ka pran nenpòt gwo kamyon, se sa l ye. E depi avan yè swa, yon lòt, yon segonn pèl ekskavatris ke nou lwe ap travay, ap fouye baz, ap fouye fondman an, e ke pou ke nou kapab travay yon fwa ankò nan aspè sa. Sa fè nou vle di ke moun k ap koute nou, nou menm, komite kanal Masak, se pa yon kanal n ap fè, men n ap konstwi yon sistèm dirigasyon, yon sistèm agrikòl ki gen ladan l pon, wout agrikòl e tout sa yo, e n ap konstwi yon bagay pou dè jenerasyon. Gen moun ki t ap atann ke nou t ap lage dlo a, men jodi a la nou wè s on ponp e n ap itilize e pou nou mete dlo a nan kanal la. Kisa w ka di nan sa, pastè? Wi, nou di se paske pou nou lage dlo a definitivman, fòk ke devan kanal la li kire. Omwen fò nou fouye l de yon mèt de pwofondè pa ranblè ke nou te mete pou travay sa yo te fèt la. Se ke pèl la an pàn e ke n ap tann swa pèl sa ranje oubyen lòt pèl ki nan twòplen an remonte, oubyen ankò pèl pastè Gregory ba nou an lòske peyi a an pè pou nou retire l ladwann pou nou fè travay la. Men annatandan, tèlman gen nesesite pou dlo a anba a, gen diri ki kòmanse ap fennen, nou oblije kòm dè lidè responsab e ke pou nou vin mete ponp 12 pous la kapab ogmante kantite de dlo ki genyen nan twòplen an, se sa l ye. N ap pèmèt ke nou gen kabiran, sof ke l ap pral koute nou paske se gaz l ap brile. N ap pèmèt ke nou gen kabiran pou ke nou kite l travay omwen 12 èdtan pa jou oubyen 14 èdtan pa jou. Nou kite l fè yon poz, nou kite l rebalanse ankò pou pèmèt ke nou avanse annatandan. Men nou di ke mwa mas la p ap pase ke dlo a pa lage nan kanal la. Sa nou klè. E jodi an la n ap lage dlo a avèk ponp, lè li rive two plen, nou pa kwè l ka bay pwoblèm? Non, li p ap bay pwoblèm paske li pa ase pou l bay pwoblèm paske ke masak konn vini, li plen bouch kanal la, li pa bay pwoblèm. Sa vle di ke sa n ap lage la p ap bay pwoblèm, okontrè ke n ap pral ede peyizan yo pou diri ki bezwen dlo yo kapab jwenn dlo pou ke yo kapab fè l. Pastè Moïse, e la m wè mesye yo lave moto yo, men dlo sa m wè l chaje gaz. Èske li p ap bay diri yo pwoblèm la? An jeneral, wi. Sa w di a se wi, paske gaz la pa bon pou plantasyon an. Epi ankò, nou dwe, mèsi dèske nou di sa, n ap pral asire nou ke sa pa fèt la ankò, paske se pa la pou yo vin lave moto. Antanke prezidan komite kanal la, ki satisfaksyon w jiska prezan pou travay sa? Satisfaksyon nou kontan paske pito nou mize nan wout, nou pote yon bòn nouvèl e nou di ke nan Karayib la, poko genyen yon travay konsa ki fèt nan yon priz sou kenn rivyè ki genyen nan Karayib la an jeneral. Sa w ap envite chak dyaspora? N ap envite yo toujou kontribiye, n ap envite yo vin envèsti ann Ayiti, se sa m di yo, nan agrikilti, nan angrè, nan fètilizan. Vin envèsti paske tout tè yo kanpe, yo pa gen manje nan yo. Men nou di ke tè sa yo tèlman gen lontan yo kanpe, yo gen kanbwa, yo gen kanpèch ki leve nan yo. Moun ki gen lajan se yo ki kapab vin ankò envèsti nan yo. Dezyèmman ankò, n ap envite dyaspora pou yo vin envèsti nan mikwo kredi agrikòl. Paske pandan plizyè vire n ap vire nan plèn ba Maribawo a, chaje avèk tè ki pa gen bwa nan yo, men peyizan yo pa vle ni lwe yo, ni afème yo, ni vann yo, paske yo di w se sa ki resous pitit yo. Men, lefèke yo pèdi de twa rekòt diri, yo depouvi de tout mwayen ekonomik. Sa di ke peyizan yo ta bezwen ke moun, yon bank agrikòl pou ki prete yo kòb pou charite tè a pou yo, pa bezwen ba yo kòb la, men pou gen materyèl agrikòl, pou travay pou charite tè a pou yo, pou prete yo plan diri, prete yo angrè, e lè diri a bon nan 3 mwa 20 jou, ebyen ankò ke moun sa kapab vin vwa ankò ke pran kòb li, swa an deviz oubyen ankò swa an diri, e se sa kesyon an ye, paske nou bezwen sa pou nou remonte agrikilti an nan Nòdès e nan tout peyi a an jeneral. Èske w ka enimere kantite travay ki rete pou fèt nan plèn nan? O! Anpil koze! Paske an jeneral ke m kwè nan plèn nan fò n ta fè omwen 5 pon. Nou fè yonn deja e nou sou pon Twòplen an ki pi gwo pon an ki pi konsiderab. Gen kote se biz n ap mete oubyen sa yo rele silèn nan e ke n ap kontinye mete ranblè paske nou di l byen ke depi lapli fè 3 zè tan ap tonbe, menm a moto ou pa ka al nan plèn nan. Se sa k fè ke nou di ke wout agrikòl la se yon nesesite ke l ye pou nou fè l de Merann jiska rive sou bouch kanal la. Yon moun dezòmè k ap gen pou li vini Wanament pou vin nan kanal la, li gen dwa pa pase Wanament, li antre Ferye, li tonbe sou Merann, l ap vin debouche egzakteman yon fwa ankò ke nan kanal la. Se tout responsablite sa ke komite kanal la genyen ke l mete sou do l. E m vle di ankò a lemonn antye, komite kanal la pa gon salè y ap touche. Yo pa genyen.